pèdi Kadilak. Non, Kadilak la. Alo, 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 m la. Ok, e nou gen Kadilak. Wilky Promo Haiti. Salut tout moun kòman nou ye nou konnen vwa sa deja ki pa lòt ke Wildy promo Haiti ki toujou ap travay pou nou pote tout dènye enfòmasyon yo pou nou ebyen video nou gen pou ou jodi an nou konnen nan zafè video ke Blondine avèk Kadilak li menm yo te genyen kote yo te nan pisin nan yo tap fè lanmou an ebyen video sa kraze entènèt la pran lari anpil fache anpil diskisyon fèt ebyen jodi an la nou vin avèk yon ti bout video pou ou. Nou vin baw verite a nan 2 grenn zyew. Nou gen Blondedine avèk Kadilak yo menm ki pat chwazi ret nan silans yo, yo te chwazi kalifye, yo te chwazi bay verite a, kòman sa te fè fèt e men kòman e men nan ki kontèks sa te fèt. Ebyen jodi an nou vin avèk ti bout videyo sa, just m espere ou byen tande e gade videyo a depi nan kòmansman rive jiska lafen pou ka konprann e pou tande tout sak te di yo. Ebyen. Si se premye fwa ou pase sou chanèl sa, map envite w fè sa, abòne, bay on like epi pa bliye pataje videyo an pou plis moun ka wè l. Fanatik Wildy Promo Haiti, na vanse, vanse pou pi devan! Pèdi Kadil. Non, Kadilak la. Alo, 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 m la. Ok, e nou gen Kadilak avè nou la. Tann mwen. E paske nou pa ka tande atis lan la konsa, e fò nou tande atis lan trè byen. E map fè yon jan la pou m voye e ok bon e nou mèt pale hello bonswa hello e wi nap tande nou la nou live la nan Ralph Douch show hello. Yeah, sa kap fèt, sa kap fèt, Ralph Douch show peyi a, but nou gen Kadilak, nou gen Blonde ki nan live lan la, so nou deja big up tout moun ki gentan branche live la la, tout fanatik Blonde, tout fanatik Kadilak, fanatik Ralph Douch, nou la. Bon, e Kadilak, e m byen kontan ke ou menm ou fè apèl avèk nou menm la, ke ou la tou. E nou gen Blondedy tou sou ling nan la, e ki ap fè yon ti pale avè nou. Blondedy, kòman w ye? Bonsoir frè mwen, n ap salye tout platfòm yo ki branche la, n ap salye platfòm Guy Wewe, Konpa Event, Pè Jojo, n ap salye tout Blondedineaders yo ki la, fanatik Blondedy, n ap salye tout fanatik Kadilak Wouj ki la anba live lan la. So n ap salye tout moun, se yon plezi pou nou nan mikwo an la aswè a ansanm avèk yo. Ok. E bon, e medam, medam, e avèk mesye ki sou ling nan la, e nou tande ke e nou wè tou yon videyo e k ap fè sifas e sou entènèt lan, kote gen anpil moun k ap poze tèt yo kesyon. E m panse ke Kadilak e ou la, e ou te ka fè yon ti pale avè nou de videyo sa ki lage deyò a. Men avan tou, ou te ka fè yon ti pale avè nou e de ou menm, se kiyès ou ye, sou ki tip de mizik ou fè, e ou menm ou te ka fè yon ti konesans avè nou sou platfòm sa avan tou. Bon deja ankò yn fwa m big up tout moun ki gentan branche, tout platfòm ki gentan live la. So tout moun konnen se Djouby Dessalines connu sous le nom de Kadilak e yon jèn ki aje de 27 ans ki sòti Miragwàn e ki fè mizik e nou pa gon stil e Vrèman nou adapte nou fè tout ritm mizik nèt men nou la nou chante sosyal nou fè anpil tèks love tou e nou chante anpil lanmou anpil verite tou e nou fè mizik konsyans but se sa ki kadilak e pou lòt bagay ou te di a ou konnen pèp ayisyen but anpil moun le pli souvan yo konn wè yon bagay yo pa konn sa kap fèt epi yo tonbe pale ou konprann e se anpil moun toujou ap veye anpil moun toujou pap kite anyen pase anpil moun ki gen platfòm yo depi yo jwenn yon bagay ki pou fè pale de platfòm yo yo lagel epi yo mete kontni pa yo yo mete e pawòl pa yo epi yo fè bagay la mache e sè ke m kapab di Blonde ki son bèl atis e Kadilak ki son bèl atis but mwen menm Premyeman nou te gen yon pwojè pou nou te fè yon mizik, mizik nou te fè Blonde te pale avè m ke li te di m li gen 12 ans depi li pa t kòmsi rantre Ayiti, li ta renmen yon tèks kòmsi, li eksplike m jan li ta renmen fè l, ou konprann? Epi m ekri tèks la, epi li vini an Ayiti, nou travay sou mizik la, n ap travay sou videyo a, epi akoz de kowona ki te vin rantre te gen yon pakèt difikilte nan mond lan, sa te vin rann ke mizik la te sou poz, ou konprann? Men pa kont, te gen bagay, de bagay ki t ap pibliye, e moun yo pa t menm konn kontèks yo, epi yo just lage yo sou paj yo, epi nou menm nou rete la n ap ri yo, n ap gade kòmantè, nou rete epi n ap ri. Epi nou la, mizik coming soon, epi nou la n ap travay, ou konprann? Men, Kadilak, e mizik sa, ki tip de mizik li ye? Èske se yon mizik ki pale de lanmou? Èske gon istwa ou menm avèk Blondedy? E nou kapab wè ke, bon, m panse ke videyo sa te fèt lakay Blondedy nan pisin, e kòman w te fè ateri la? Èske sa fè pati de mizik ke nou pral lage a? M panse ke ou di konsa ke w fè yon mizik avèk Blondedy, m panse ke l pap sòti san videyo. Èske se yon mizik avan tout k ap sòti san videyo? Bon, e m pa ka pral vin rakonte senaryo videyo a la depi moun yo, paske w konnen gen anpil kopyadò deyò a la, moun yo ka gentan di yon bagay epi yo kouri al fè pa yo. Men èske mizik la ap sòti a videyo? Natirèlman, se yon mizik nou sipoze lage a tout videyo e nou kòmanse deja, nou ta sipoze fini l. E pou nou lage l, nou pa bay jou, nou pa bay dat, men kanmenm, e n ap travay darachpye pou nou lage mizik la la. Mizik la se yon mizik ki pratikman fini, e m panse ke ki rete miksaj e pou nou ta fè ladan l, e tèks gentan fini. Se yon tèks e ki vrèman pale de sa k ap fèt yo la, ou konprann? E pa okipe yo, e malpalan yo ye, trèt makiye, ti sous pou yo ye, sous matcho yo ye. Yo pa, moun sa yo pa bezwen konnen pou yo pale anpil, e sa fè lè l di, lè l fache se dife l krache. Mwen menm tou lè m fache se yon vòlkan m ye, ou konprann sa m di w la. Epi nou kite yo pale, epi mizik ap fèt, e nou se de bèl atis, nou menm nou viv de sa, nou viv de mizik, epi n ap fè mizik. N ap fè mizik mache. E mizik sa, e ki tit li, de kisa l pale, paske nou kapab wè e sèn yo, e atravè ti bout videyo ki lage an. E lè ti bout videyo an lage, ou menm kòman ou konsevwa e ou menm e mesaj sa ki rive sou ou, èske l afekte moun lakay ou, ou menm kòman sa frape ou? E videyo sa, kòman l fè deyò, e m ta byen renmen konnen. Bon, ou konnen depi nou la videyo ap choute, ou konnen depi videyo ap choute, Ayisyen wè kòmsi videyo k ap fèt, gen de twa moun ki vini kanmenm y ap wè, y ap vini, gen k ap fè ti videyo kanmenm, gen k ap vini la, anpil kamera fikse paske ou konnen le pli souvan pafwa nou ta renmen fè yon videyo, m konn pral fè yon videyo, m ta renmen fè l sekrè men kanmenm depi yo wè se atis Kadilak ki gentan la, anpil moun kanmenm, gen moun ki sou tèt do kay, gen moun ki tout kote nèt, tout moun nan zòn rasanble paske yo di atis yo lage videyo k ap fèt kanmenm, e gen moun ki te vin. De twa moun ki te vin gade kisa ki t ap fèt la, m panse ke gen ti videyo ki t ap fèt tou. Men le pli souvan ou konnen, m pa pral, m pa pral kòmsi enkrimine yon moun tou, ou konprann? Li menm li gen dwa lage l nan kontèks pa l, men nou menm nou konnen e kisa ke nou menm nou t ap regle. But videyo a lage, videyo a lage nou menm nou, sa pa afekte nou, li pa afekte nou ditou. E sa pa afekte ankenn moun ki nan antouraj nou paske e tout sa nou fè, li planifye, li e nou okouran de tout sa nou konnen nou pral fè, e tout staff nou tout moun okouran de tout sa kap fèt nèt but nou just rete lè moun ap pale nou ri epi nou konn poukisa nap travay nou konn sa nap fè nou konn nou konn tout sa nou fè nou menm e nou konn kijan nap set up tout afè nou epi nou kite yo pale. Ok. Moun la di se malpalan yo ye souf mèt chou yo ye epi. Wi, wi mizik la m sot tande yon ti kal ladann la trè byen, m renmen m renmen e fason m pa di se refren an men kanmenm m te renmen sa m ap tande a la e efektivman sa nou di an se sa k ap fèt la. Pa okipe pa okipe yo Pa okipe pa okipe yo Se malpalan yo ye Trèt makiye yo ye Blòd antre Lè m fache Lè m fache Lè m Ou wè nou menm fache Lè l dous se nou wi nan ba yo fè kout tande. Wi se sa, se sa. Nan ba yo fè kout. E ou menm de kote paw Blondedy poko di nou anyen non la se ou menm e videyo an ou menm lèl deyò e se lakay ou videyo an ou menm m wè ke l fèt. Nòmalman. Bon nòmalman videyo an Bon nòmalman videyo an se yon videyo ke nou tap choute Te gen anpil moun sou sèt la vrèman Pou m onèt ansanm avèk ou te gen anpil moun sou sèt la mwen te mwen te menm rive yon kote Kadilak te vini avèk yon staff paske Kadilak gen yon staff ki avèk li depi lap fè deplasman E mwen menm lè m an Ayiti m gen yon staff M gen sekirite, m gen matant mwen, m gen kouzin mwen, yo vin a mwen. So nou te gen anpil moun ansanm avèk nou. Te gen anpil telefòn ki te anlè, men tout moun te konnen ke se yon videyo k t ap fèt, ke li pa t sipoze deyò. Dès le début, nou te gentan kòmanse avèk buzz lan nou menm, paske videyo a te sipoze sòti tousuit aprè. Tousuit aprè Palmarès, videyo a te, mizik la te sipoze sòti vè zòn mwa davril yo konsa, aprè pal, e pa Palmarès non, aprè Ousoumay. Ok, ok, ok. Men, akoz de kowona a ki te vin pase an, nou te oblije mete yon poz ladan l, nou pa t kapab sòti mizik la ankò, ou konprann sa m di w la? So, lè mwen, lè mwen. Lè nou te fèk kòmanse choute videyo an, nou te gentan kòmanse fè ti buzz pou nou menm, paske gen anpil ti videyo ki te gentan sòti, men figi m pa t vrèman parèt, paske nou pa t vle ba moun yo vrèman tout bagay lan vrèman, ou konprann sa m di w lan? So, ou konprann sa m di w lan? So, nou te lage ti videyo avèk de ti klip nan stati m, epi lè m wè pa, lè m te wè paj zen yo gentan pran l, mwen menm mwen delete li. Paske kòman, kòman m fè l? Mwen lage l, tout sa k lage se mwen k lage yo, se pa moun ki mete yo deyò. Videyo sa, se pa nou menm ki mete l deyò. Se pa mwen ki mete l deyò, se Kadilak di se pa li menm ki mete l deyò tou. So, li pa sòti bò kote pa m, li pa sòti bò kote pa Kadilak. Men, bòz mwen ki jan m fè l, Tankou m lage bagay la nan stati m sou WhatsApp paske m gen prèske tout nan paj zen yo ki nan WhatsApp kontak mwen. Yo swiv tout sa m fè. Tankou ti foto k ap sòti depi anvan pou ou te kòman depi anvan ke nou te kòmanse travay avèk sou pou ou, ti videyo, ti foto k ap sòti, tout se bagay m lage nan stati m epi paj Jane 12, Ou konprann depi Jane 12 pranl Jane 12 patajel tout lòt paj yo gentan pranl se mwen menm ki bay yo ou konprann m gen dwa postel epi m wè Jane 12 gentan gadel epi m delete li aprè paske depi Jane 12 gadel m konnen Jane 12 serel ou konprann sa m di la so se konsa m fèl so ti video sa yo te sòti bagay nou ka wè se bagay depi mwad mas ti video sa yo te sòti so lè yo sòti yo pran lari moun te kòmanse pale Blondie kadilak bagay la te cho. Mwen te vle fè l cho paske m te konn I'm on no I'm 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 doing a live yes baby Mwen te vle kite l cho Mwen te vle fè l cho paske mwen te mwen te konnen ke videyo an pral sòti, mizik lan pral sòti. Ok, ok, ok. But, but, lè kowona.